Kounye a brase fwaye l, se yon kesyon de èy pou èy, dan pou dan. Ou wè lè kesyon èy pou èy, dan pou dan sa, tout Ayisyen gen pou avèg e mazora alafwa. Alò sispann bat pitit la pou konviksyon politik. Ti Fwayèl pitit mwen m redi fè pou makout li menm pou Lavalas, se pa manke dega. Papa! Pa rele m papa. Jiskilè makout ak Lavalas ap reyini sou menm tab pou y ap rezoud pwoblèm peyi an, elimine ensekirite, efase blakawout, kraze lavi chè pou n konstwi travay? M remake peyi Dayiti se tankou s on kòd. Tankou s on kòd? Kòman kòd la? Gen yon gwoup Ayisyen isi, yon gwoup Ayisyen lòt bò, yo chak kenbe yon pwent kòd, y ap rale tire. Ebyen nou wè, jounèlman kòd sa ta kase, se tout Ayisyen k ap tonbe sou bouda. Jesifra, m gon ti kesyon m ta renmen poze w. Wi, mèt la. Je t'écoute. Ok. Makout ak Lavalas, kiyès ou pi renmen? M ap reponn keksyon w lan, mèt la. Makout ak Lavalas. Menm si gwoup sa te fache, gwoup sa te mèt revòlte, gwoup sa te mèt ponpe, Makout ak Lavalas, m pi plis renmen toulède. Wi, mèt la. Daprè tout sa Sifrael sot di m la, m vin wè Makout ak Lavalas se yon kesyon de ideyoloji politik. Ayiti! Ayiti manman! Kilè w ap lib tout bon pou n mache san kè sote nan chimen devlopman? Ayisyen! Ayisyen! Ann sispann fè chen manje chen! Ann sispann di chak koukou klere pou je w!